Pou nou kapab konstwi gam diatonik nan mòd majè lan alèd de echèl lan, n ap itilize fòmil sa ki se 1 ton, 1 ton, 1 demi ton, 1 ton, 1 ton, 1 ton, 1 demi ton. M ap fè yon ti rapèl pou nou ki trè enpòtan. Pa egzanp, si n pran do, aprè do, nou jwenn yon do dyèz, aprè do dyèz, nou jwenn re. Donk, antre do e do dyèz, gen yon entèval de 1 demi ton. Antre do dyèz e re, gen yon entèval de 1 demi ton. Epi antre do e re, gen yon entèval de 1 ton. Donk, si m ta di m ap di tout nòt yo nèt pou m respekte entèval yo, m t ap di do, aprè do m t ap jwenn do dyèz, aprè do dyèz m t ap jwenn re ou re bemòl, epi m t ap jwenn re dyèz ou mi bemòl, m t ap jwenn fa, fa dyèz, m t ap jwenn sòl, sòl dyèz ou la bemòl, m t ap jwenn la, la dyèz ou si bemòl, epi m t ap jwenn nòt ki se si an. Antre tout nòt sa yo, entèval la se 1 demi ton. Donk, antre do e do dyèz, entèval la 1 demi ton. Ok, antre do dyèz e re, entèval la 1 demi ton. 1 demi ton. Antre re, re dyèz, 1 demi ton. Antre re dyèz, fa, 1 demi ton. Antre fa, fa dyèz, 1 demi ton. Antre sòl, sòl dyèz, tout nòt sa yo, 1 demi ton. Men otomatikman, m soti nan do. Pa egzanp, m ale nan re dyèz. Nou kapab kontwole de do a re dyèz, m jwenn do, m jwenn do dyèz. Ok, de do a re, do, do dyèz epi m jwenn re. Ok, antre do e do dyèz, gen yon entèval de 1 demi ton, antre do dyèz e re, gen yon lòt entèval de 1 demi ton. Donk, antre do e re, entèval la se 1 ton. Si pa egzanp, m ta pran fa dyèz, si m ta di nou ki entèval ki gen antre fa dyèz e sòl dyèz. Enben, pou nou kapab jwenn entèval ki antre fa dyèz e sòl dyèz, an nou fè gwoup de nòt lan. Donk, aprè fa dyèz, nou jwenn sòl, aprè sòl, nou jwenn sòl dyèz. Donk, antre fa dyèz e sòl, gen yon entèval de 1 demi ton. Antre sòl e sòl dyèz, gen yon entèval de 1 demi ton. Donk, lè nou fè adisyon 1 demi plis 1 demi, li ba nou 2 demi, lè nou senplifye l, l ap vin ba nou 1. Donk, antre fa dyèz e sòl dyèz, entèval la se yon entèval de 1 ton. E youn nan teknik ki fasil tou pou nou kapab konnen entèval yo 1 ton, 1 demi ton. Depi l gen yon nòt nan mitan l, ok, li se yon entèval de 1 ton. Men depi l pa gen nòt nan mitan l, li se yon entèval de 1 demi ton. Egzanp, do, do dyèz pa gen nòt nan mitan l, demi ton. Men si m di do, re, gen yon nòt nan mitan l ki se do, 1 ton. Si m pran re dyèz, fa dyèz, nou wè gen yon nòt nan mitan l, 1 ton. Si m pran fa dyèz, sòl dyèz, gen yon nòt nan mitan l, 1 ton. Si m pran sòl dyèz la, ok, pa gen nòt. Aprè sòl dyèz se la, pa gen nòt, enben, 1 demi ton. Si m pran la, si, gen yon nòt nan mitan l, enben, sa se yon entèval de 1 ton. Depi w gentan konprann entèval yo, ou ka konstwi gam nan alèd de entèval yo.